Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye, non pa m se Love Black, otreman di Black Love. Jodi a, mwen retounen a yon lòt ti videyo pou ou kote mwen pral pale w de Avianca, ki se yon konpayi pou Kolonbi. Mwen pral pale w de Avianca Kolonbi pou konnen ki lè k ap gen dat vòl e kòman ou kapab vin Brezil avèk Avianca avèk yon biyè pou yon ti kras kòb san ou pa pase pa Panama. Jodi a, mwen pral pale sa nan videyo sa. Si ou deja renmen ide videyo sa, m envite w ba videyo yon like. E si w potko janm abòne avèk chanèl Love Black la, m envite w pou kapab fè sa kounya. Pataje videyo a pou yon fanmi w ka wè l, yon zanmi w, yon matant ou, tonton w, e mwen panse k kapab ede yo. K ap chache enfo, mwen panse sa ap ede yo anpil. Yon zanmi w ki Brezil, ki lòt kote ankò, mwen mande w pou pataje videyo a e kòmante nan videyo sa pou di kisa w renmen, kilè ou ta renmen vwayaje, yon enfòmasyon ou kapab mande l nan videyo sa. Ou kapab kòmante san kè sote epi nou menm n ap fè w repons trè vit. M envite w gade videyo a pou jiska lafen. Pa bliye, videyo sa posib gras avèk Black Star Turismo, ajans de vwayaj. Si w ta bezwen yon biyè avyon a yon bon pri, ou kapab kontakte Black Star Turismo pou yo kapab ede w jwenn yon viza ki nenpòt peyi ou vle ale a pou fè pwosesis viza w, kisa w ap gen bezwen, ou kapab kontakte Black Star Turismo e yo kapab ede w pou pale avèk yo plis. Ou bezwen fè yon rezèvasyon otèl pou moun ki pral Giyàn Anglè yo, ou kapab rezève l nan Black Star Turismo. Yo fè yo a yon bon pri ke ki p ap ba w pwoblèm, ki p ap ba w tèt fè mal. Nan Black Star nou gen top up, si w ta renmen vin yon ajan pou vann minit pou w kapab fè lajan met nan pòch ou, ou kapab kontakte Black Star. Ou ta bezwen voye minit san ou pa ta bezwen vin yon ajan, ou jis vle voye minit pou fanmi w, ou kapab kontakte Black Star tou, yo kapab voye minit lan pou fanmi w. Ou vle vann minit, nou kapab kontakte Black Star Tourismo pou kapab vann minit pou vin yon ajan otorize. Ou menm ki Brezil, ou ta bezwen òganize pyès ou, bay rezidans ou, bay polis federal imigrasyon Brezil la, ou kapab kontakte Black Star, yo kapab ede w tou pou òganize papye w, pou pran rezidans ou oubyen renouvle rezidans ou. M ap pran ti tan pou m di nou tout mèsi anpil, nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo. M ap di nou mèsi anpil paske ou abòne avèk chanèl sa, ou kòmante, ou like videyo a, ou pataje videyo a pou yon lòt moun wè l, m di w mèsi anpil. Kontinye fè sa, pataje videyo, envite zanmi w vin gade videyo sa, e pou yo kapab abòne, envite yo abòne avèk chanèl la. M envite ou menm ki potko janm abòne avèk chanèl sa, ki rive sou videyo sa pou la premyè fwa, m envite w pa soti sou videyo a, ban m yon abòne kounya, paske l ap vrèman enpòtan pou mwen anpil. E m deja di w mèsi ou menm ki pral fè sa kounya, e m kontinye pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè. Avianca fè pami youn nan gwo avyon tankou Copa Airlines k ap mennen moun ale nan lòt peyi e ki trete moun yo trè byen e ki respekte yo trè byen. E avyon l yo vrèman resan anpil. Ou konnen nan moman kowonaviris la, lè kowona te vin rive, Copa Airlines te kanpe tout vòl entènasyonal li yo avèk anpil lòt konpayi nan mond lan. Anpil moun te vin pa t vwayaje, yon seri de bagay te vin fèmen. La, Copa te vin pa t vole ann Ayiti e jiskaprezan l poko deside kilè l ap vole ann Ayiti. E kèmsi Copa li menm, li di w li p ap retounen ann Ayiti ankò. Pase sa okenn moun, tout moun ap poze tèt yo kesyon èske Copa li menm ap retounen sou tèritwa ayisyen an. Paske sa fè lontan l ap kòmanse vole soti Sendomeng pou vin Brezil, anonse lòt peyi toujou pou l vole, men li poko janm di kilè l ap vole ann Ayiti. Èske se gouvènman ayisyen yo? Bon, mwen pa konnen. Èske se Copa? Èske se gouvènman Panama? Bon, mwen pa konnen. Sa, n ap kite l la. Bon, ou konnen, anpil Ayisyen bezwen vwayaje, men Copa Airlines on ti jan bloke moun yo. Se pa sèlman Copa Airlines, se Panama ki mande yon viza tranzit. Ebyen, gen yon lòt pòt de sòti pou Ayisyen, Bondye mete pou nou. Sa a se dènye pòt de sòti a li ye pou Ayisyen. Yon Ayisyen kapab pase pa Sendomeng pou l kapab vin Brezil alèz e ale nan lòt peyi tou. Konpayi ki rele Avianca, li fè vòl de Sendomeng avèk plizyè lòt peyi toujou. Men li pa fè vòl ann Ayiti, soti ann Ayiti pou l ale nan lòt peyi. La, Avianca, yon moun ki gen yon viza Brezil nan men l, kit li espire, ou kapab egzante Panama, ki ap fè frekan kounye a, k ap mande yon viza tranzit pou Ayisyen pase lakay. Bon, m pa konnen se kòb Panama vle fè sou Ayisyen, tèlman l wè Ayisyen pase lakay li. Èske se kòb li vle fè? Èske se bloke li vle bloke Ayisyen? Bon, okenn moun pa ka di anyen nan sa. Èske li menm sa li fè a, èske l ap bon pou li? Èske l ap bon pou Copa Airlines ki se konpayi lakay li? La, mèt di w, Copa deja pèdi yon valè kliyan. Paske se pa tout Ayisyen. Depi Ayisyen tande pwob viza, se tèt fè mal. Se pa Ayisyen k pral pran tan, depi yo jwenn posibilite a pou yo pase pa Sendomeng pou yo ale nan Avianca. Pa egzanp, yon moun ki gen viza Brezil nan men l, se si w vle mete viza Panama, ki se 60 dola. Sa se ou, se ou k pral deside èske ou vle pase pa Panama. La, li senp, ou kapab pase pa Sendomeng, jis mete yon viza dominiken ki se anviwon 150 dola ameriken, sa, 150 dola, sa se ou menm ki ap prale anbasad la pou jwenn yon viza dominiken nan pri sa, pou kapab pase la nan 150 dola. Men si w pral pran Raketen, pakèt, ou pral peye nenpòt 300, 350 dola pou kapab pran yon viza konsa. Pa egzanp, ou kapab monte Avianca san kè sote, w ap fè Sendomeng, Kolonbi, epi São Paulo. São Paulo avèk plizyè lòt kote nan vil Brezil la toujou. Men gen moun k ap toujou nesesè pou kapab monte Copa Airline. Pa egzanp, yon moun ki pral Giyana w ap toujou nesesè pou kapab monte Copa Airline. Paske Copa Airline se li ki mennen, ki ale lòt bò sa. La, ou gen yon pakèt travay pou fè. W ap soti ann Ayiti, fòk ou gen yon biyè ale retou, rèzèvasyon otèl, epi plis viza Panama, tranzit la. Yo di, poko gen yon vrèman enfo pou viza. Yo di yo bay viza, men poko gon moun ki gen viza vre. Paske, nou menm n ap chache enfo pou ou, pou n kapab ba w plis detay de viza. Pou w kapab jwenn plis detay, gen moun, pa egzanp, moun ki ale anbasad Panama ann Ayiti, yo di yo vin depoze pou viza, yo pran pyès fotokopi nan men yo, men yo pa pran paspò, epi yo di y ap rele yo. Yo anonse, yo soti dekrè a Panama e l genlè poko menm gen viza disponib pou Ayisyen. E gen anpil Ayisyen k ap tann. Ebyen, m ap di w mwen menm, Avianca kapab pran w de Sendomeng pou kapab vin Brezil san kè sote. Kit viza w espire. Avianca, w ap jwenn biyè a bon pri. Nou gen biyè a bon pri, ou kapab kontakte Black Star pou kapab ba w plis detay de Avianca. Mwen panse ke w ap konprann de sa mwen di nan videyo yo. Ou ta bezwen plis enfo, ou kapab kontakte Black Star Turismo nan nimewo telefòn yo a, e ou kapab ekri nan kòmantè a, epi nou menm n ap refere w Black Star Turismo, epi ou kapab ekri yo, epi pou w pale plis ansanm avè yo pou kapab òganize vwayaj ou pou ou. Pa bliye nan Black Star Turismo, ou moun k ap viv Brezil, avèk lòt kote ankò, si w ta bezwen yon viza ameriken, yon aplikasyon de viza ameriken, ou ta bezwen pran yon viza avèk plizyè lòt peyi toujou, nou kapab ede w, akonpanye w nan pwosesis viza w, ke nenpòt peyi ou ta gen rèv pou ale a. Se rele Black Star Turismo pou kapab pale ansanm avèk yo, pou yo kapab ba w plis detay. Se la mwen met fen avèk videyo a. M envite w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. E ou menm ki klike sou videyo sa pou la premyè fwa, m envite w pou ka pa kite videyo a pou kapab ban m yon abòne. E m deja di w mèsi anpil. Pa bliye ekri nou pou kapab mande plis enfo, ou bezwen yon biyè davyon, ou kapab ekri nou, òganize vwayaj ou, epi Black Stars ap òganize sa pou ou a yon ti kras kòb, e m espere ke w ap kontan anpil. Mèsi anpil paske w te pran tan w pou te gade ti videyo sa. Se ke si w rive la nan fen videyo sa, se paske ou te renmen sa m ap di yo, e m envite w abòne avèk chanèl la e pataje videyo a pou yon lòt fanmi w, zanmi w kapab wè l. E si e sou sofa lakay ou ou te rete, sou kabann lakay ou ou te rete avèk pitit, madanm, zanmi, m envite w gade l nan je, di l konsa Love Black merite yon abòne kounya. E pa grate tèt ou, sa pou fè, gade anba videyo a sou lamen dwat, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner. Sa pou fè, se klike ladan, lè w klike ladan, w ap wè l chanje koulè. Depi l chanje koulè, se ke ou abòne. E ou poko fin abòne nèt, peze ti klòch la. Lè w peze ti klòch la, depi Love Black lage yon videyo, lè sa, y ap tou voye yon mesaj ba ou, Love Black lage yon videyo. E nan prim nou gen pou n bay yo, ou menm ki peze ti klòch sa, w ap tou jwenn mesaj la, epi ou menm ou pral reponn kesyon sa pou premye fwa. Ou menm ki klike pou premye fwa sou videyo a, w ap reponn kesyon an, lè w peze ti klòch la, epi lè sa w ap jwenn yon pakèt prim. Lè sa, enben, fè sa kounya, pa fè tèt di, fè sa kounya, enben, m ale wi fanmi pa m yo. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò, m envite nou pataje videyo a, m di nou. Pase bòn jounen, pase bòn nwit, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò, non pa m se te Love Black, otreman di Black Love. Tchaw tchaw.